yo pral wè moun nan pa t, kòm li ka di sa, moun nan pa t sipoze zanmi yo, li pa t this, li pa t that. Tandiske moun yo fè, moun nan fè yo 10 000 bagay deja, kote ke yo te jwenn posibilite, kote ke moun nan te ba yo posibilite pou yo, kòm te ka di sa, pou yo te retire l sou yo. Yo te jwenn, yo te a maintes reprises, yo jwenn plizyè okazyon pou yo retire moun sa sou yo. Ok. Ou konn gon moun ou zanmi avè li, ou pa gen anyen avè l. Erè se domèn lòm, epi ou jis fè yon erè. Ok. Moun nan pa ni vin ba w yon konsèy pou l di w pa fè sa ankò. Ou konprann? Erè a ou fè a, li pa gen rapò avèk moun nan non. Ou fè yon erè ki gen rapò avèk tèt ou. Yon erè pèsonèl. Ou al nan egzamen ou pa pase. Ou fè yon timoun. On tas de choses. Moun nan pa vin eksplike w, moun nan pa vin monte moral ou. Ou konprann? Li pa vin ede w remonte moral ou. Li pa pote okenn soutyen pou ou. Ou konprann? Li, moun nan te ka pa pote soutyen ekonomik, men li pote yon soutyen moral. Kòm li ede w, li ede w simonte sa w ap sibi nan moman an. Men moun nan pa fè sa ditou. Ou malad, ou pa tande moun sa. Ok? Epi jis kòmsi lè w relve, lè kòmsi ou kite stad sa, lè oubyen ou fè yon bagay ke moun nan pa t atann, sa w tande an la, li retounen li antre sou ou ankò. Ban m di w moun sa pa zanmi w. Moun sa lè l retounen l antre sou ou, lè l ekri w salut, reponn li salut, kòman w ye, m la wi. Ou pa gen tan pou mande l e ou menm. Ou pa nan tout bagay sa avèk moun sa paske l pa t zanmi w. Lè w te nan moman difisil la, l pa t vin mande w kòman w ye. E pa pandan kòmsi bagay yo plizoumwen pou ou a, lè sa l ap mande w kòman w ye, li pa gentan wè w byen, ou byen kounya, kòman w ye byen, ou pa gentan pou nan mande moun nan kòman w ye tou, kòman moun nan ye, sa pa gade w, sa se vi prive moun nan. Ok, gen moun nan ou pa gen anyen avè l. Sa se moun kòmsi se sa se amitye toksik yo, sa se moun ou sipoze retire sou ou. Ou pa gen anyen a moun nan, ou pa konnen w gen anyen avè l. Ou ka, kòm te ka di sa, ou ka jis wè w gen plizyè tan ou pa tande l, ou konprann. Piske w konnen w pa t gen anyen avè l, ou eseye kontakte l. Ok, kòman w ye? M la wi. Ou konprann? Ou pa t konnen w te fè moun nan anyen. Ou konprann? Sa se envès sa m ba ou. Se jan m di w pou reponn yon moun ki fè w yon bagay, ebyen kounye a w pral jwenn yon moun k ap reponn ou konsa. Kòman w ye? M byen wi. Kòman tout aktivite w ye? A yo la. Ou t al nan egzamen ou te reyisi? Yep. Moun sa l pa bezwen zanmi w. Kounya la lè kòmsi w fè yon bagay pozitif nan vi w, ou wè moun sa vin l ap vin ekri w kòkòt, kòman w ye? A m te fè tèl bagay, yep. Reponn li jan l te reponn ou an, moun sa pa zanmi w, ou jwenn okazyon pou stope l sou ou. Se pa kite moun sa antre sou ou ankò, an konprenan ke ou pa ka retire moun sou ou, fò konn moun ki vle zanmi w, moun ki pa vle zanmi w, ok. Ou zanmi avèk yon moun, e moun nan gen lespri, moun nan pa ti bebe, li fè yon bagay, se li ki fè l, l ap akize w. Se menm jan tou l pral vòlè, w ap bò kote l, oubyen w ap pase w te wè l, oubyen w ap wè bagay la, oubyen lè w te manyen bagay la, lè yo vin pou yo arete l, l ap di se ou ki t al vòlè a. Ou konprann? Li ka bay prèv menm paske bagay sa te nan men w tou, te manyen bagay sa tou. Moun nan fin fè afè l, ou wè lè yo poze l kesyon, se ou l akize, ou jwenn yon okazyon pou retire moun sa sou ou. Ou konprann? Gen moun k ap sove, k ap sove yon sitiyasyon, ou konprann? Li ka fè yon bagay ki se pa yon bagay ki twò grav epi lè yo vin poze l kesyon, li di a, men l ou ki te fè l, se pa t mwen menm, oke, ou ka plis konprann moun sa. Men moun nan, swa li pran afè yon moun, li fin vòlè afè yon moun, epi lè moun nan mande l tèl bagay pa nan men w, oubyen a pa w pran tèl bagay mwen, li di o non, se entèl ki te pran l, se men l ou ki te pran l, moun sa pa zanmi w. Pou retire l sou ou, ou toujou jwenn okazyon, se kanpe amitye sa. Pa atann se lè l fè w yon pi gwo bagay, se lè l met pwazon nan manje w, se lè li tchwe yon moun ou, se lè sa w pral retire l sou ou. Moun sa pa zanmi w. Aprann konn moun ki vle zanmi w ak moun ki pa gen moun li zanmi sa w ye a. Li zanmi moun ou ye a, li zanmi sa w ap antreprann nan, li zanmi travay ou, li zanmi tit ou gen an, men l pa zanmi w. Ou se yon doktè, li zanmi doktè a. E se si w ap wè l toujou gen sèvis pou l ap mande doktè a. Ou se yon enjenyè, li zanmi enjenyè a. L ap toujou gen sèvis l ap mande enjenyè a. Ou se nenpòt sa w ye an, nenpòt kwa, se sa li zanmi, li pa zanmi w. Moun sa yo, fòk nou konnen moun sa yo pa zanmi nou, li lè, li tan pou nou retire yo sou nou. E pa ke nou konplekse, e pa, bon dayè moun nan gentan fè w deja, moun nan fè w, li fè w, li fè w, li fè w, se pa konplèks sa ye, se retire w ap retire zanmi, amitye moun sa yo nan vi w, zanmi fo zanmi sa yo, zanmi se lè sa bon yo la, sa ki pa zanmi w, zanmi se lè yo bezwen sèvis ou, li lè li tan pou di moun sa pa zanmi m pa bezwen l nan vi m ankò. E fò n konn kiyès n ap rantre nan vi nou tou. Fò n konn kiyès n ap ofri amitye nou. Amitye se yon bagay sakre. Se pa tout moun, se pa nik kouri ou wè, ou antre, ou wè yon moun ou antre nan kòlèt ou, ou di oh moun sa ka zanmi m, moun sa ka dis, moun sa ka dat. E pa tout moun ki ka zanmi w. Se pa tout moun ki ka zanmi w. Ou pa ka nik wè moun nan, ou wè li zanmi entèl, ou wè l alèz avèk entèl, li bon avèk entèl. Pou di si yo ka se de menm moun yo ye, yo ka viv ansanm. Li ka pa move moun avèk entèl, li ka pa move moun avèk tout moun ki nan vi l, vin move moun avè w paske nou pa match, nou pa menm moun, nou pa ka zanmi. Ou konprann? Sa vle di se pa paske w wè entèl zanmi entèl, pou wè entèl ka zanmi m tou non. Ou wè pire pèsòn ki egziste nan mond lan, se ka li menm ki, se ka moun sa k ka fè yon bon zanmi pou ou. Ou konprann? Aprann konn kiyès ki ka zanmi nou. Epi anvan n zanmi yon moun, gen de ti bagay, menm jan avèk lè w nan yon relasyon, gen de ti bagay fò w toujou ap kontwole avan w rive pi lwen avèk moun nan. Se menm jan lè w zanmi avèk yon moun, oubyen lè w ap frekante yon moun, gen ti bagay fòk nou ap kontwole tou. Ou konprann? Fòk n ap kontwole kijan moun nan ye avèk moun ki nan sen l deja, kòman l trete moun ki nan sen l deja, kounye a ou gentan konnen, ou gentan atann ou avèk kòman moun sa pral trete w. Ou konprann? Ou gentan konnen moun sa pral trete m tèl jan, tèl jan, moun sa l p ap ka zanmi m, oubyen m ka toujou pale avèk moun sa, men gon, kòman di, gen yon fason m dwe ye, gon atitid m dwe genyen lè m bò kote moun sa. Paske w gentan wè kiyès moun nan ye. Men lè w al foure kò w anba kòlèt moun nan, premyèman ou ka pran desepsyon, paske moun nan ka pa t janm bezwen w pou zanmi w, pou zanmi l. Dezyèmman, ou ka, ou pa vin pran nan kou pa konprann non. Kòm te ka, lè moun sa kòmanse fè w de bagay ki mal, sa pa sipoze etone w, paske w te gentan wè kiyès li te ye, se sou moun ou ki te fè w al antre anba moun sa. Gen de ti bagay fò n kòmanse chanje lakay nou, mwen menm tou gen anpil ti bagay, gen anpil ti modifikasyon m fè lakay mwen. Gen de moun, ou ka di l bonjou, ou ka, kòman m te ka di sa, ou ka fè yon ta de choz avè l, men nou pa ka zanmi. Nou pa fèt pou n zanmi, Bondye pa t kreye nou de an pou n zanmi. Ou konprann? Menm jan Bondye pa t kreye w pou te avèk entèl sa, e menm jan tou Bondye pa t kreye nou de an pou n zanmi. Konn kiyès n ap zanmi, konn kiyès n ap kenbe nan sen nou. Ou konprann? Nou pa sipoze twò engra, men konn kiyès w ap zanmi, konn kiyès w ap kenbe, konn ki amitye, konn, kòman m te ka di sa? Ah, le mot m'échappe. Bon, se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi an. Sa te jis ap pase nan tèt mwen, epi m vin.